Èske ou ka ban m yon ekspresyon an kreyòl ke tout moun ta sipoze konnen? Yon ekspresyon oubyen yon pwovèb? Yon pwovèb. Sa k pa tiye w rann ou pi fò. Ok, j'aime ça! En plus, c'est ma devise ça dans la vie. Ah ouais? Wi, yon deviz mwen, wi. Sa k pa tiye w rann ou fò, m renmen sa. Yeah, yeah. Pou ki atis ou la espesifikman jodi a? M la pou Ayisyen, m pa la pou yon atis espesifik, m la pou Ayisyen. M vin fete avèk Ayisyen. Se yon bèl fèt, hein, trè bèl fèt, hein. Èske se ta première année? Premye fwa la? Ouais. Premye fwa la? Ouais. Ok. Sa fè 15 ans m pa vin nan beach la. Ah bon? Ouais. J'étais ailleurs. T'étais ailleurs? Ok, je comprends. Je comprends. Kisa w ap di moun ki pa koute konpa? Yon moun ki pa koute mizik konpa, sa w ap di l? Si w pa koute konpa, ou pa koute Ayisyen, paske c'est à nous. Le compas, c'est notre identité, c'est notre musique à nous. Ça nous identifie à travers le monde. C'est pas seulement le compas, mais il y a d'autres rythmes haïtiens. Moi, je dirais aux autres Haïtiens à l'extérieur du Canada de venir à ce festival. Justement, ça revient à ma question que j'allais te poser. Sa se yon bèl pwomosyon m ba yo la, hein? Ça revient à ma question que j'allais te poser, justement. Laisse un message pour les prochaines années. Qu'est-ce que tu dis aux prochaines personnes quand il s'agit de festival konpa, quand il s'agit de culture? Ki ton mesaj pou moun yo? M p ap di anpil bagay, sèl sa m ap di se ke jan m wè yo òganize event sa, se ke yo pa nan konpetisyon a challenge avèk lòt òganizatè yo. Sa fè 1. Dezyèmman, gen yon sekirite ki tight. Sa fè 2. Twazyèmman, m renmen moun k ap travay nan festival la. Ok? Ou nan lis, ou parèt, ou bay non, taw, taw, tout bagay. Yo, yo, j'adore. C'est bien fait, c'est bien organisé. J'adore, j'adore. Parfait. Oh, j'adore. Mais sur ça, j'espère que tu vas bien profiter. Je te souhaite une très belle journée. Je suis là pour fêter, je suis là pour faire la fête avec des amis. E fò m di ke Imaj la gon bèl prezantatris, bèl timoun, wi. Merci. Bèl timoun. Yon kesyon pou ou. Vas-y. Youn nan animatè kiltirèl ki anpil travay nan Ayiti atravè kilti lan. Wi. E kòman ou menm ou wè evolisyon kilti ayisyen an? Menm si nou pa gen yon kilti ki striktire devan je lemonn, men li tèlman fò, nou wè jan l ap vann nan. Kòman ou menm ou wè evolisyon kilti lan? Èske ou santi ke nou gen yon kilti ki an asansyon? Oubyen kisa w panse kòm moun ki fè dèzane ap travay ladan l? Bon, faut dire que il y a la technologie, il y a l'évolution de la technologie, ça nous permet de, kòman ta di sa, rive pi lwen, plus vite. De toucher plus de personnes. Ouais, plus vite. C'est vrai que nou chaje pwoblèm en tant que peuple, en tant que nation, men nou rete sa nou ye a, nou se Ayisyen. Nou gon grann istwa, nou gon bèl istwa. E en parlant de culture, gon pakèt bagay ki fè pati de kilti, lang, mizik, dans, et cetera. Le compas, comme la musique racine, c'est pour nous. Yeah. Faut l'encadrer. Ouais, so, mizik rasin nan rive lwen, pi lwen ke konpa. Paske m pa vle, antanke animatè, antanke jounalis kiltirèl, m pa vle se sèlman konpa n ap pale. Ok. Ok? So w ap pran Boukman, w ap pran Ram, w ap pran yon pakèt lòt gwoup ki jwe d'autres tendances, yo mennen kilti ayisyèn nan pli lwen ankò. Donk fòk nou ankadre yo tou. M panse ke mizik lan ka pèmèt ke nou ini nou. Fòk nou pwofite de mizik lan, kilti lan pou ini nou, pou nou gen yon lòt peyi. Paske kote nou ye la, nou pa bon, nou dèyè nèt, men nou pa ka ret konsa. Fò n avanse.